Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w pral gade videyo sa. Men, m panse nou anfòm. M pa bezwen mande nou si nou anfòm malgre kowona, maladi. Men m panse nou anfòm kanmenm, pa la gras de Dye. Men, s on ti pale tou piti m vin fè ansanm avè nou. Men m pa vin rete anpil non. Se yon bagay mwen reyalize depi byen lontan sa. Mwen te jis fèmen zye m, mwen pa t janm di anyen. Men, fwa sa, mwen santi si m pa pale, l ap toufe m. Mwen oblije pale. Mwen reyalize a 90 pousan nan Ayisyen parèy mwen yo, yo pa janm bay yon moun love pandan li vivan. Menm ke yo te wè moun nan t ap fè yon bagay ki pozitif, yo pa janm felisite l. M pa konn sa k fè sa. M pa konn ki rankin yo gen nan kè yo pou moun nan. Pandan ke yo renmen sa moun nan ap fè yo, yo pa janm felisite l yon jou. Sèlman y ap tann e lè moun nan mouri pou y ap di jan entèl te bon, this, that, pou y ap mache kay fanmi l, pou y ap di l rip. Oh, entèl te bon vre, rip G.U. M p ap pran sa nan men pèseswa moun li ye a mwen menm. Kit li te fanmi, zanmi, fanatik, m ap tou avèti nou sa jodi a. Mwen depi se yon moun ki pa t janm ban m love nan vivan, le jou m mouri, le jou m ta mouri pou yon moun vin nan antèman m, pou enpeche m tande dènye mesaj pastè a ap bay nan anndan legliz la, Ha pitit Bondye m. Pou ap bip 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 pou ap tonbe ha G.U, G.U, rip G.U, rip G.U. Pandan se tan w pa t janm ban m love nan vivan. M ap vlèk nan dan w.